Kòman pou ekri yon moun yon mesaj an prive sou TikTok. Mezanmi Jacko News se pam, se paw, se pa nou tout li ye, se poutèt sa Jacko News Production pran angajman l pou li ede chak grenn moun kap itilize TikTok. Jodi a nan video sa, mwen pral montre nou ki fason nap kapab ekri yon moun an prive sou TikTok. Si ou ta vle voye yon nimewo telefòn bay yon moun, ou pa vle pyès moun wèl oubyen ou ta vle ekri yon mesaj, se sèl moun sa ou ta vle ki wè mesaj sa, mwen pral montre w ki fason wap kapab jere tèt ou. Lè sa wap ekri moun nan an prive, se sèl moun nan kap wè mesaj sa. E mwen remèsye chak grenn moun ki te toujou ap swiv nou, ap sipòte chak grenn video ke nou lage, ki te toujou ap pataje video nou yo. Ou menm si se pou premye fwa ke ou tonbe sou video nou yo, ba yon grenn like. Aprè sa, voye je w anba video a, wap wè yon bouton ki make s'abonner oubyen subscribe, peze l. Wap vin wè yon ti klòch, aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout, se yon fason pou chak grenn video ke nou poste sou chanèl paw la kapab rive jwenn ou an premye. Ok, pou ekri yon moun an prive sou TikTok, men kisa wap fè an premyeman, wap antre nan aplikasyon TikTok lan. Ou teke l. Kounya la ou rive sou TikTok, kisa wap fè? Si moun nan zanmi avèw, nou ami, wap wè sa. Si moun nan pa zanmi avèw, wap wè sa tou. Paske depi moun nan ou abòne avèl, wap wè ti sin plis sa ki bò pou foto pwofil moun nan, li pap parèt paske ou abòne a moun sa. Moun sa, depi ou wè plis la parèt, se ke nou pa zanmi sou TikTok. Moun ki zanmi avèw la, wap ka ekril trè trè fasil. Ok. Wap ka zanmi moun sa trè trè fasil. Ebyen, kisa wap fè? E men kisa wap fè? Moun sa, moun ou bezwen ekri an prive sou TikTok lan, moun ou bezwen voye yon mesaj prive ba li sou TikTok lan, ou kapab al chèche non l kote ou wè ti sin rechèch sa ye anlè sou bò dwat la. Oubyen li konn parèt, ou konn wè yon ti sin ki parèt yon ti tonton avèk yon ti plis sou bò goch la anlè, ou kapab teke de pati sa yo. Mwen pral ba w egzanp, m ap teke pati rechèch la la, mwen pral chèche yon moun ki zanmi m pou m ekri an prive. Ok, m ap ekri non moun nan. Ok, nòmalman m ekri non moun nan, ou wè li parèt anlè, li gentan make ami, sa vle di nou zanmi. Mwen teke. Dicen que tienes suerte, pero no saben que trabajar más de 14 horas al día ya es tu rutina. Dicen que fue obra del destino. Kounya m teke kote ou wè k make mesaj la. M teke kote k make mesaj la. W ap wè mesaj la, kote k make mesaj la. Epi ou wè anba vin parèt, li make envoyer un message anba nèt. Kote k make anba envoyer un message, m ap teke dwèt mwen la, m ap ekri mesaj m vle voye ba moun. Ekri mesaj mwen vle voye ba moun. Ok, m ekri sa. Si se yon nimewo m ap voye ba moun nan, m ka voye l tou. An prive. Ok. La moun sa, mwen ekri l. Men yon lòt fason ankò. Yon lòt fason ankò. Pero no saben las miles de veces. Nou fè yon ti bak, bay montre w yon lòt fason ankò ou kapab jere tèt ou. Moun rezo, li ka met konfyans sou tout moun. Misye m ap tou manje an plas. Pandan l ap goumen. Esta. Oh mon Dieu, livraison kè. Ok. Pou m kapab jwenn zanmi m yo, m teke kote ki make ami an. M pa viv. On fanm se just on opsyon li. Ok, kote w wè k make ami an la, se pou w chèche moun ki zanmi avè w, ou kapab ekri. W ap wè m teke ami. Kote w wè k gen de ti tonton anba, make ami, m teke l. Epi m teke foto pwofil moun nan. Epi m ale nan mesaj. Epi m desann anba kote k make envoyer un message. Epi mwen ekri moun nan. M ap voye yon nimewo telefòn ba moun nan. Se yon nimewo telefòn, m ap ba w yon egzanp. Ou kapab ekri yon nimewo telefòn, voye ba moun nan. Ou voye l ba moun sa. Epi ou teke, ou voye l ale. Lè ou voye mesaj la ale. Pa bliye, si mesaj sa ou jwenn lòt moun genyen l, se moun nan ki pataje l, paske moun nan li menm si l vle pataje l ba yon lòt moun, li kapab pataje mesaj sa. Men kòman moun nan fè pou l pataje mesaj sa, si l vle pataje l avèk yon lòt moun. L ap klike dwèt li sou mesaj la pandan 2 segonn. Li vin parèt konsa. Anba kote w wè k make transfere a, li teke l. Lè w fin teke l, la ou kapab chwazi ba ki moun ke ou vle transfere mesaj sa. Alò si w wè yon lòt moun ta gen mesaj sa, se pa paske li pa an prive, se paske moun ou voye mesaj la ba li a, li pataje l ak lòt moun. Ok, n ap fè bak. M pral pran yon egzanp. Yon lòt egzanp ankò. Ok. M ap. Attendez les gars. Ok. La, m pran yon egzanp pou m montre w moun sa li pa zanmi m. La, yo pa ban m okenn opòtinite pou m ekri moun sa an prive. Paske kote k make, pou ta make mesaj la, w ap wè l make swiv. Ok, nòmalman, depi m p ap swiv moun nan, m p ap kapab ekri l an prive. La pou m montre w, se moun w ap swiv, moun ke w zanmi sou TikTok la ke ou kapab ekri an prive. Ou kapab voye yon mesaj ba li an prive. Mèsi anpil ak tout moun ki t ap gade videyo sa, tout moun ki te abòne avèk chanèl la e ki apresye sa ki travay la, ki apresye travay la e ki toujou pataje videyo sa yo ke m fè yo bay anpil lòt moun yon fason pou yo ede chanèl la vanse pou pi devan. Mwen di nou mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi avèk tout moun ki te kite yon grenn like, ki te pataje l. Mèsi. A la pwochèn pou yon lòt pi bèl, pi bèl, pi bèl videyo. Ciao.